Ok, nan met, mwen met pou la. Depi blan an pa enpeche. Depi blan an pa ta enpeche Guy Philippe al nan eleksyon. Depi Jude Celestin pa ta vle al nan eleksyon tou, Michel Martelly prezidan depi premye jou. Tande m se mwen ki pale. Anrejistre l epi al mande nenpòt moun ki gen bon sans sa m di w la. Tande m! Dayè, Ayiti pa met prezidan, se blan ki met prezidan pou Ayiti. Men, si gon eleksyon ki t ap fèt ann Ayiti, depi blan pa ta enpeche Guy Philippe ale, Guy Philippe ap prezidan. Se premye moun. Moïse Jean Charles pa anyen ankò. M te di nou sa. M te avèti nou ke Moïse Jean Charles pa gen moun ki pral ba l valè ankò. Si se manti m fè, di se manti m fè. Tande m. M te di nou Moïse Jean Charles pa gen moun ki pral bay Moïse Jean Charles valè ankò. M te di, depi Moïse Jean Charles bay Guy Philippe kou trèt, Moïse Jean Charles fini nan politik. Ou pa wè menm Moïse Jean Charles, menm 1000 moun ke l pa ka met deyò ankò. Ou pa wè l al eseye fè yon bagay la, tout moun, èske kò la blofè nou anba zèl kat ou? Èske m pa t di l deja? Èske m pa t di l wi ou non? Si se manti m di, jan m sot bay manti. Èske m pa t di l depi Moïse Jean Charles blo Guy Philippe nan pak sa l ap fè avè l la, misye fini nan politik? Èske m pa t di l? M te di w li frè. Moïse Jean Charles pa gen moun ki kwè l ankò, pa gen moun ki fè l konfyans ankò. Dezyèm bagay, gen 2 moun la sèlman ki ka bat Michel Martelly la pou kounya. 2 men m pa konn si ap gen yon lòt. Gen 2 moun. Li rele Guy Philippe epi li rele Jude Celestin. Jude Celestin premye. Si l met estratèj, nèg ki gen estrateji bò kote l. Si l met moun ki entelijan bò kote l. Jude Celestin ap fè yon kò Trump ap fè. Kont, tande m, Jude Celestin ap bat moun plis ke Trump, ou wè jan Trump bat moun la. Si Jude Celestin al pou prezidan, e si l gon bon ekip bò kote l, premye moun. Dezyèm moun, Guy Philippe. Si w wè blan ta kite Guy Philippe ale, pa gen moun k ap ka kale l. Twazyèm moun, si Guy Philippe pa ale, si Jude Celestin pa ale, Michel Martelly, si blan kite Michel Martelly al nan eleksyon ankò, Michel Martelly prezidan depi premye jou. Pèp la pa rayi Michel Martelly vre. Pèp la gen pwoblèm a Michel Martelly paske Michel Martelly pa pale. Nèg sa yo, pou mwen menm se fanmi pi sòt ki egziste. Fanmi Michel Martelly. E mwen ki di l. Anrejistre sa ou mèt voye l ba misye. Pou mwen menm se fanmi pi sòt ki egziste. Paske moun sa yo pa konn kòman pou yo defann tèt yo. M pa konnen si se blan ki ba yo presyon tou ki di yo pou fèmen djòl yo. M pa konnen sa, m pa konnen, m pa foure bouch mwen ladann tou. M pa konnen si se blan ki di yo fèmen djòl yo, menm lè moun ap pale, pa ouvè djòl yo, pa defann tèt yo. M pa konnen. Men si se pa ta sa, se fanmi pi sòt ki egziste. Paske lè moun ap atake w, lè medya ap atake w, sa w sipoze fè, ou sipoze mete medya tou pou defann tèt ou. M pa konnen si se kòb misye pa vle met deyò tou pou l itilize yon staff medyatik. Ok? M pa konnen si se di misye di si tout kòb li se pou l enjoy, pou l fè sa l vle ansanm avè l. Men Michel Martelly ta sipoze pwopaganda, se pwopaganda ki bat pwopaganda. Misye te sipoze gen gwoup medyatik pa l, ok, lè y ap frape l, ki pou reponn pou li. Epi li menm tou pou l ap pale. Eske misye se yon konseye? Eske tout moun ki nan antouraj misye se nèg mizik yo ye? E ou se yon pakèt moun sòt tout pa entelijan ki pa wè kou sa pou yo di misye l? Gade yon pouvwa m gen nan mouda m. Trump is back! Trump is back frè! Trump is back! I love Trump. Nou sonje joure nou te konn joure m pou Trump? E m te di nou Trump ap prezidan. Nou te di w bonè konsa w gentan bay rezilta eleksyon. Pou ki pou frè? Lèzetazini se yon bagay ki trase l ye frè. Moun k ap prezidan w gentan konnen l. E m gon sèl konsèy ke m ka ba nou pèp ayisyen. Tande m se mwen k ap pale. Tande m. Si n kite Trump ale, anrejistre sa Lele Promo paske n ap bezwen sa. Anrejistre sa. Si n kite Trump ale, nou pa fè eleksyon an Ayiti. Ayiti gen pou l tounen yon jeng kote moun ap manje moun. Lele Promo anrejistre sa epi seri. Tande m. Si n kite Trump ale, paske se sèl nèg ki pa la pou l pije Ayiti. Tande m, tande m. Trump se sèl nèg ki pa la pou l pije Ayiti. Si n kite Trump ale, eleksyon pa fèt an Ayiti. Nou pa mete yon prezidan an Ayiti, nou pa mete yon, Ayiti gen pou l tounen yon jeng nan 4 an k ap vin la, yo mèt anrejistre sa epi sere l. Moun pral manje moun. Tande m, moun pral manje moun pou yo viv. Si n entelijan, depi jodi a, kòmanse met lapè an Ayiti pou eleksyon ka fèt paske Trump pa la pou l vin bay pyès moun pwoblèm. Trump vle peyi tout moun fonksyone, Trump vle tout moun fonksyone nan peyi yo. Kite Trump ale, n ap di nan gyèt mesye. Men sa Janm Sot pa te di a, moun pral manje moun. Moun ap rantre lakay ou, pran moun, rache moun, mete l nan frijidè pou l jwenn pou l ka manje pou ba pitit li pou semèn nan. Se yon jeng Ayiti pral tounen. Make sa m di nou an. Politisyen vòlè sa yo, si n pa lage nan mouda yo la kounya, nèg gang yo, si n pa fè la, gade sa m te konn ap di nou. M te konn ap di nou, tande m anrejistre sa paske sa a enpòtan anpil mesye m pral ale. Gade yon mont mesye chaje dyaman. Gade chaje dyaman, lò dyaman tout koulè. M gen tout tan m ap fè live sa yo. Nou wè kòman verite a vin parèt. Pa gen moun ki janm poste youn nan live sa yo non. Pou di mezanmi men sa Janmsot pa te konn ap di a. M te konn ap di nou nèg gang yo se politisyen yo k ap ba yo zam. Nèg gang yo se moun politisyen yo k ap ba yo zam, se politisyen yo k ap ba yo bal. Si nou pa fè lapè ansanm a moun sa yo, bagay gang sa p ap janm fini an Ayiti. Sonje. Enben, men bagay la rive la wi frè. Kiyès ou wè k ap bay nèg gang yo zam vre? E pa politisyen yo? Kisa Magalie Habitant ye? Kisa Profane sa ye? E pa politisyen li ye? Enben, ou panse bagay gang sa ap janm fini vre? Istwa, tande m! 2 jou avan ou 1 jou avan, m fè yon live, m eksplike nou prensip la menm, teyori a menm, bagay yo se nan liv yo ye. Teyori a, m eksplike nou teyori a, m menm pran baton pou m eksplike nou. M di nou konsa, politisyen nan mitan avèk boujwa, gang agoch, pèp la adwat. M di nou, non, politisyen nan mitan ansanm avèk bandi yo, gang agoch, epi lapolis adwat.